Kòman w konprann estrateji Guy ak revolisyon pasifik l ap pwone a? Bèl kesyon Junior. Monchè, m te gentan pale de sa, m te gentan di nou dayè ke m panse ke gen yon bann moun ki pa konprann sa Guy te bezwen eksplike a. E m kontan ke gen klarifikasyon k ap fèt sou li. Paske anpil fwa nou pral akize yon lòt moun, m te wè gen moun k ap choute sou lòt jounalis oubyen lòt moun k ap di bon entèl kontan. Non! Se tout dwa moun nan pou l gen pozisyon l. M panse ke moun yo poko konprann transfòmasyon de Guy e kijan Guy Philippe dwe transfòme. Swiv deklarasyon Guy Philippe, le Guy Philippe de 2004, li pa ka Guy Philippe 2024. Li pa nan avantaj li. Dayè, Guy Philippe ap pwouve a aktè nasyonal e aktè entènasyonal la ke li se yon moun ki transfòme. Pa bliye menm lè w kont yon moun nan politik, menm jan nan sekirite, ou gen dwa gen yon ènmi, ènmi an anfas ou. Men ou toujou dwe montre ènmi an siy de respè. Ou toujou dwe montre ènmi an ke mwen, men valè ke m ye. Donk Guy Philippe gen yon opòtinite an nò pou li, l ap vann tèt li kòm yon politisyen. Paske ou potko janm wè Guy Philippe vrèman kòm yon politisyen. Ou te konn Guy Philippe kòm yon sòlda. Tout Ayisyen ou pale l de Guy Philippe l ap di w 2004. Se sa l ap di w. L ap di w Guy Philippe, e monchè nou pral libere moun yo la a, oubyen l di w Guy Philippe prizon. Men ou poko vrèman konprann Guy Philippe le politisyen ki ap transfòme a. Si w ap swiv deklarasyon Guy Philippe yo, ou ka wè ke, dayè m te fè yon live dènyèman m ap eksplike w ke Guy Philippe militè, Guy Philippe sòlda, ou pa t ap janm wè Guy Philippe vini Petyonvil, yon telefòn kenbe nan yon men l epi nan lòt men l ap bay moun akolad avèk 2 moun bò kote l sèlman. Sa pa respekte okenn kritè sekirite. Men Guy Philippe le politisyen, li ede l. Dayè l voye yon sinyal pou l montre moun yo ke hey, m se menm jan avè w, m konprann ou. M pa yon sòlda k vin la, m se yon moun ki vin tande w. Se youn nan pi gwo zouti Guy te ka itilize. Le mot pacifique. Paske se sa k vann. Se sa k vann. Etazini menm lè l ap atake w, l ap di w l ap atake w au nom de la démocratie. Oh, sa se yon lòt live, man. Sa se yon lòt live. Donk Guy Philippe, avèk revolisyon, avèk de manyè pasifik, ah, fò m detire pye m. M fè twòp tan ap pale avè nou la. Avèk de manyè, avèk fason l ap di w pasifik, Guy Philippe ap di entènasyonal la, ap di ou menm ki nasyonal, m pa yon rebèl. Pa bliye ke menm jan, kòman sa apèl, Ariel Henry gen gwo epe sa sou tèt li a, Guy Philippe gon epe sou tèt li tou. Se sak fè m renmen tande w waw frè m wap byen pale mèsi Kervens mèsi anpil. Guy Philippe gon epe sou tèt li tou. E moun kap kontwole pa moun sèlman, moun ki gen entèlijans, ki li politik, ki konprann politik oubyen kap swiv, se premye bagay ke w al fè. Gon bagay yo rele fichye. Ou bezwen yon fichye. Y ap di w tèl moun, ou di who's that guy? Who's that guy? And then from who's that guy w al konnen kiyès ke l ye. Epe Guy Philippe gen sou tèt li, ki se avantaj pou li nasyonal, li pa yon avantaj anpil o nivo entènasyonal. Ou sonje m te di w avantaj Guy Philippe se enkonvenyan l? 2004, Guy Philippe le libérateur, entènasyonal la wè l kòm yon rebèl. Paske entènasyonal la t ap sipòte Aristide. Donk Guy Philippe 2024 dwe vann li kòm yon rasanblè, c'est ce qu'il fait. Gade dènye deklarasyon Guy Philippe yo. Yo, si m pran analize l pou w la, m ap fè w konprann. Guy Philippe vini avèk revolisyon. Majorite jounal entènasyonal w ap wè y ap pale w de Guy Philippe à la tête de la révolution. République Dominicaine ap pale w de li, Etazini ap pale w de li. Donk Guy Philippe, li vle transfòme l. Ou sonje m te fè yon live, m te di w ke youn nan pi gwo erè Guy Philippe ta fè se mete zam nan men l, ou wè l ak zam nan nan lari a. Paske epe Damoklès ki sou tèt li a, fè tout moun konnen se sa ke l dwe fè. Dayè w ap wè yon kesyon ke Valerio poze l. Preparasyon se kle mesye! Bon, yon kesyon Valerio poze, Valerio di li, Bon, e m wè w nan tout revolisyon, ou ta dwe gen nèg ame bò kote w, ou ta dwe gen nèg ak zam, nèg lou. C'est pas une question innocente. Marthe Valéry ap fè travay pa l. C'est un journaliste quoi. Se sa k fè m toujou di w politisyen ou bezwen yon, ou bezwen gen kominikatè bò kote w. Ou bezwen gen de moun k ap prepare w pou entèvyou, k ap prepare w an ka ou yo di w tèl bagay kijan pou reponn. Guy Philippe an 2004, pa rapò a kesyon sa a, li t ap reponn de manyè diferant. Li t ap di bon, e m ap debake tèl zòn la, m pral vini avèk nèg mwen yo, ak zam mwen yo, n ap mache pran yo. Guy Philippe le politicien de 2004, lè misye mande èske m kòrèk ke m konnen ke w gen nèg avèk zam nan men w, m konnen ke w gen nèg la ki gen zam lou, Guy Philippe di non, ou pa kòrèk. Ou pa kòrèk. Se pa mwen menm ki chèf lapolis, se pa mwen menm ki chèf lame, se pa mwen menm ki okipe yon pozisyon leta. Mwen se yon senp sitwayen ayisyen angaje ki vle chanjman pou peyi m. M pa gen nèg ame bò kote m. Ki se yon repons diplomatik, ki se yon repons kòrèk. Men pou kapab konnen yo, fòk ou gen moun pou tande w. Fòk ou pa konprann tèt ou twò gwo, se ou konn, non, non, non. Ou bezwen tande moun. Ou bezwen konprann sa w ap rantre ladan ki sa ke l ye. Valerio poze yon lòt kesyon ki super. Valerio voye live la ban mwen, m t ap gade. Li di l, Ou ap fè yon revolisyon. Poukisa revolisyon an pa kòmanse nan dechouke gang, dechouke nèg ak zam? Ankò yon fwa se pa yon kesyon ki inosant. Men la repons dwe entèlijant. Se pa yon kesyon inosant men repons nan dwe entèlijant. Guy Philippe reponn pou l di. Kijan m pral goumen avèk gang san ke m pa okipe yon pozisyon legal nan leta? Kijan m pral goumen ak gang san ke m pa chèf lapolis, m pa chèf lame, m pa minis jistis, m pa okipe yon lòt pòs? Paske si Guy Philippe kounye a al pran zam li di l pral goumen ak gang, y ap di w se yon teworis. Se yon rebèl. Men sa l abitye fè a. Misye pa respekte okenn desizyon de la lwa, li leve w bon maten l ap atake nèg. Se sa sistèm nan prepare pou di w. Donk ou menm lè w konnen, ou chita w fè estrateji, w etidye pou konn kijan pou reponn. Revolisyon ke Guy ap pale a, ke jiska prezan m ap eseye konprann nan, e l di l, se pa yon bagay di jou o landmen. Yon mouvman se yon bagay di jou o landmen. Yon revolisyon se yon bagay ki pran tan. Se tankou yon konvèsyon. Ou wè lè yon moun soti nan tèl relijyon, l al nan lòt relijyon, li gon konvèsyon, li gon yon nonb de tan l pran lè l konvèti a pou ap swiv li, e pou l ap fè chanjman, pou l ap avanse. Se yon bagay ki pran anpil tan men. Voilà ce que je pense. Monchè ou kòrèk. Waww! Oh gade bèl moun! Sa se de patnè sa ki te poze kesyon sa. Waww! Mèsi anpil man. Monchè ou son moun ke plis moun ta dwe swiv. Ah! M pa pou plis moun man. Depi m avèk lidè bò kote m man, m sifi man. Depi se nou menm ki la sèlman. That's all for me. Nad Jeanty, c'est la diplomatie mon frère. Oh yes! L ap chèche yon vwa makiyaj legal. Yeah. EPM lan di nan diskou de vyolan 7 fevriye a. M pa konprann kesyon an non. EPM lan di nan diskou, m pa konprann li. Mèsi frè m, ou pale bon travay. Merci beaucoup. Bon travay bro, kisa w panse de Morven ki te Ayiti ki di si pouvwa a te tonbe li pa tap I'm sorry? Si pouvwa a te tonbe Si pouvwa li I'm sorry. Si pouvwa a te tonbe li pa tap kite nèg gen yo pran nan kòman w wè soti Morvan soti janvye rive jodi a? M pa konprann kesyon an menn. Men m panse si w mande m yon bagay yon moun di fòk ou ta al mande l menn. Ou bezwen mande Morvan kisa ke l te di pa rapò a sa w di a, m pa konprann sa w di a de tout fason men ou pa ka ap mande m sa m panse de li. Dayè David Exantus, ou kòrèk nan analiz ou. Mèsi enfiniman. M ap li kèk kòmantè sou Facebook pou moun ki sou Instagram yo. James, kisa w panse, kisa w t ap konseye Guy ak pèp la pou avanse? T ap konseye Guy ak pèp la pou avanse? M pa konprann kesyon an tou non. Eskize, m pa konprann kesyon an. Nan ka pasyan, mwen ka voye voice wi, please. W anvi voye voice, ok. E sa w panse de Pierre Esperance? M panse Pierre Esperance dwe retrete. Pierre Esperance dwe. Pou sovgade imaj li, Pierre Espérance dwe pran yon brik. Li bezwen. Ou konnen gon laj ou rive men ou tèlman fè, ou wè lanati te pa t te epanye w yo, just like step out. E nèg Jeremi yo byen fòme, ok. Repons Guy yo fè m tranble nan live Lavwadlamerik la, misye se yon stratèj. Ok. Patrick Pierre, pataje live la. Non Patrick, nou pa bezwen pataje live. M pa fè live pou pataje. James, lè m ap tande w, mwen aprann anpil. Mèsi enfiniman Ben. Se objektif live mwen yo sa. Se pou lè w tande mwen m avèk ou pa fòseman bezwen dakò ak tout bagay ke m di, men gon bagay ke w aprann anpi, anplis, epi avèk lanmou, avèk respè youn pou lòt. Ou konprann nou gen dwa pa dakò youn ak lòt pandan nou avanse. Èske ou ka pasyan, èske nou ka pasyan ak Guy? M pa konprann kesyon an. Kisa w vle di èske nou ka pasyan avèk Guy? Eksplike m. Tanpri souple. Ok. Ke PM nan prale. Ki moun ta pran nan TikTok yo la? Fòk se ta moun ki voye whatever, yo pa voye etwal oubyen etc. Brother pam, kisa ou panse de 7 fevriye, èske Guy echwe bro? Christophe, bèl kesyon. Ou konn youn nan bagay ke m panse moun yo pa konprann? M t ap pale talè de politik, ke anpil moun ap pale de politik men yo pa konprann kisa ki politik. M panse ke anpil moun ap pale de mouvman men yo pa konprann sa ki estrateji. I'm so proud of you. Oh, thank you Cindy. Appreciate that. Thank you dear. Anpil moun ap pale de mouvman, yo pa konprann ke mouvman mache avèk estrateji. Si w mande m pèsonèlman, m ap di w ke Guy Philippe fè yon gwo tonton avansman de 7 fevriye. Si se pa t 7 fevriye, Guy Philippe pa t ap gen posiblite pou l lan CNN. Si se pa t 7 fevriye, mouvman sa pa t ap ka kontinye jan l ap kontinye la. Pou ki rezon? Strateji. Le fèt ke tout moun ap tann Guy Philippe 7 fevriye kòm le libérateur avec une force armée, ke gouvèneman ap tann li avèk yon fòs ame, ke entènasyonal la ap tann li avèk yon fòs ame, ke minis jistis prepare pou arete l pou fòs ame. Guy Philippe itilize estrateji pou l soti tèt li, e kounye a gouvèneman an gen yon gwo dosye sou do l ke polisye tire Bsap. E le pèp ayisyen pap janm padone ni minis jistis la, ni chèf lapolis la, ni premye minis lan paske yo tire sou Bsap. Listwa, menm lè wap pale de listwa, ou wè menm jan Aristide. Ou pap ka pale de Aristide pou pa pale de mouvman etidyan. Ou pap ka pale de Aristide pou pa pale de Gonayiv. Lè m di w Etazini ede w konprann istwa, lè w ap fè mouvman ou dwe konprann kisa w ap kite nan listwa, se yon bagay ekstraòdinè man. Se pa leve yon bon maten ou fè bri ou di bon viv entèl aba entèl, m rayi entèl, m pa rayi entèl. Non, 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 non. Kisa w ap kite as a legacy. So mwen gen enpresyon ke Guy Philippe kòmanse konprann sa. Li fè mouvman ke l fè 7 fevriye a. Ki vin tounen yon defèt total pou gouvèneman an, yon gouvèneman ki vle kenbe pouvwa. Li son gouvèneman kriminèl. W ap wè ke langaj kounye a k ap pale se le gouvernement criminel. Sa a, li pa ede nan imaj pou vann yon gouvèneman. C'est un gouvernement criminel. Donk, le fèt ke Guy ap di w son gouvèneman kriminèl, Guy pase pou yon non kriminèl ki an favè l. Le fèt ke Guy atache mouvman ki fèt la a li menm pèsonèlman ke yo vle asasine. Gon bagay yo rele social contract, kontra sosyal nan politik, nan lavi sosyal. Nan tèt anpil moun kounya, ou wè Guy Philippe kòm yon potansyèl viktim. Sa vle di li pral jwenn plis sekirite de popilasyon pa l la ke l pa t ka jwenn anvan. Paske a, monchè, se yon gouvènman kriminèl wi, yo ka touye mouche vre. Misye oblije mete l alabri. Donk w ap konprann si l difisil ke w pa ka jwenn Guy Philippe. W ap konprann si w wè Guy Philippe pa nan tèl kote, pa nan tèl kote. Ki se yon echèk pou le gouvèneman. Paske okontrè ou ta pi bezwen Guy Philippe nan tout kote pou wè ki erè l ap fè pou w ka jwe sou erè a. Men lè w ba l kado sa a, li vin fè ke li menm kounye a l ka di w monchè se lè m vle, m konn ki kote m ye, ki kote m pa ye. Paske lavi m an danje. E l gen prèv ke lavi l an danje. O nivo entènasyonal, ou gen anpil eksplikasyon pou bay sou sa. Ah, ok, oh, sa sanble Enz. Oh, foto sa sanble Enz Jeudi, men se pa misye, ansyen Vizyon 2000 parèy mwen menm. Ah, mèsi pou bravo a frè, mèsi. Mèsi pou bravo a, mèsi. Okontrè, Youn nan bagay ke m panse ke ki pa vrèman eksplike. Le fèt ke sòlda BSAP yo mouri, BSAP, malerezman, kite m di malerezman, lè moun mouri se yon bagay ki dwòl, ou pa ta swete sa. Malerezman. Men li vin mete BSAP nan yon lòt nivo ke BSAP pa t ye. Paske se sa ou pè ou elimine. Se sa ou pè ou elimine. Sa vle di, si w ap fè yon paralèl kounye a, bon, kòm mesye nan lari yo ap fè bri, men bon bagay, sa n ap fè. Si w ap fè yon paralèl, ki se yon paralèl lojik, si lapolis tire BSAP, se paske yo pè BSAP. Si lapolis pa tire gang, se paske lapolis pa pè gang. Ki se yon paralèl lojik lè w bezwen ap pale avèk mas pèp pou konn kijan pou montre l li pa A plis B. Lapolis bonbade BSAP avèk gaz, lapolis tire BSAP e yo trete BSAP pi mal ke bèt, yo antere yo menm kote a. Donk kounye a la, lè yon polisye, ou ta tande yon cha polis ki antre nan yon zòn gang, yo touye moun yo, nan tèt popilasyon kounye a, li pral di tèt li, oh, bon se menm bagay la w abitye fè. Se yon karma, se li menm ou vin rejwenn. Li pa yon bèl imaj ditou pou lapolis. Paske polis, guys, ou wè sekirite, sekirite se yon bagay ki plis psikolojik ke fòs la li menm. Lè yon polisye parèt yon kote, e sa k fè gen polis sosyal, li mete nan tèt ou yon bagay, li psikolojik. Donk lè polisye tire sou BSAP, li pa an favè lapolis ditou pou l montre ke l se yon fòs k ap pwoteje e sèvi. Ou vin fè pèp la kounye a pa gen konfyans nan ou e alòske popilasyon an, polis la soti anndan popilasyon an. Lè yon polisye sot travay, e lakay li li tounen, anndan popilasyon an menm li retounen. Donk si w pa gen sekirite anndan popilasyon w lan, ou mete lavi w vilnerab. Ankò yon fwa si w ap gade listwa, gade sa k te rive avèk Tonton Makout, gade sa k te rive avèk lame. Lame t ap oprese yon pèp eksetera eksetera. Lè pou yo pran lame, se pèp la ankò wi k mache pran lame. Se pèp la ankò wi menn, lè sa nou timoun, pèp ap mache pran nèg, entèl tonton makout, yo antre lakay nèg la, yo al mache al pranl wi. Donk, pou la psikoloji sekirite, ou pa kapab kòm sòlda oubyen kòm polisye antre tèt ou nan lojik sa. Paske ou mete tèt ou kòm yon potansyèl viktim. M di nou twòp gwo koze jodi a. M di twòp gwo koze. Sa son lekòl. Qu'est-ce que c'est ça? Money, money sweet banana. Merci. Mwen abòne tout kote. M ap envite nou abòne sou TikTok paske vrèman e Facebook limite m de anpil bagay. So se sou TikTok m ap ka fè plis lòt bagay. Vin abòne pou kapab konnen. Epi youn nan bagay ke m anvi di nou guys, nou konnen ke m renmen pale de anpil de motivasyon. Etidye, etidye man. Pa kite moun k ap di w pa al lekòl. Pa kite moun k ap di w pa respekte moun. Ou wè yon bèl live nou fè la avèk respè youn pou lòt, m poko wè yon grenn kòmantè kote yon moun joure anba live la. Alòske m gen 3000 moun sou Facebook, m gen 1000 moun sou TikTok. Nou fè yon live kote ke nou montre moun, malgre ke n ap analize plis pase inèdtan, pa gon grenn moun ki vin joure anba live la. Sa montre ke nou menm Ayisyen nou gen valè sou valè nou vre. Nou kapab chita nou pale avèk respè youn pou lòt. E se sa ke mwen menm m vrèman kontan pou m fè. Ou kapab di monchè m pa dakò avè w sou tèl pwen non, m dakò avè w sou tèl pwen, men nou fè l avèk respè, nou fè l avèk yon lanmou. Ou pa dakò avè m sou tèl pwen, men pou ki rezon m pa dakò avè w? M dakò avè w, men pou ki rezon m dakò avè w? Nou pa rantre nan lojik viv entèl, aba entèl, nou vle entèl. Non, m vle entèl pou ki rezon m vle entèl? Kisa entèl ka pote ban mwen? Kisa entèl pa ka pote ban mwen? Lòt peyi yo fè l anpil, yo edike moun parèy yo. Give me like 30 minutes, I will take my decision, ok? I'll be right back. So, se sa nou bezwen fè. Nou bezwen jenerasyon pa nou an. Nou ka chita nou diskite sa k ap fèt nan peyi nou. San ke nou youn pa, monchè ou se fanatik entèl, ou se patizan entèl, ou rayi entèl. Non. Gras a Dye m ka manje. Gras a Dye ou ka manje. Men si mwen menm avè w nou vle konprann yon bagay, poukisa n pa ka chita nou pataje konesans youn lòt? Lè yon lòt etranje vin pale n de peyi nou, nou ka chita kounye a n ka di, yo, non, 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 sa k ap fèt la la, men ki rezon li fèt, men pou ki tèl moun, ou pale de manyè edike. Se sa m vle! Ou ka vin ak yon ipotèz kote James monchè m kont ou wi men pou ki rezon m kont ou? M dakò avè w. Anyway m te di m ap pran moun sou TikTok wi la pandan nou sou Facebook la banm pran banm pran 3.